Mwen rive Mòn Pèlren 1, nan zòn sa a, gen de moun ki brake sou mwen, mwen wè de polisye USGPN, le responsable de l'USGPN di m, kòmandan, ou pa bezwen avanse paske m kwè se DIE k ap opere. Mwen di, Paraison, sa w ap di m la a? Mwen di w yon prezidan menase, li rele m, li rele w tou, ki afè de DIE? Mwen di, si DIE ta fè yon operasyon a lè sa a, mwen t ap konnen. M di, degaje w, monte! Antretan, m ap pwogrese. Lè m rive yon ti kras pi devan, lè sa a m gentan sou wout Frè, m ap monte. Paraison rele m ankò. Paraison di, kòmandan m fè yon jan m rive, m deplase, mwen nan zòn, m pase pa dèyè, men m wè bandi yo, men m wè de moun k ap desann, m wè de yo k ap desann pou y al Petyonvil. Antretan, m gentan rive Petyonvil. Donk, m ap fè baraj. Kanpe, epi lè Paraison rive, twazyèm apèl Paraison, katriyèm apèl, je dirais. Paraison rele m, DG, mwen rive kay prezidan an, nou pèdi prezidan an. Prezidan an mouri. M di Paraison, se vre? Mwen verifye. M di, kote premyè dam nan? Premyè dam nan blese. Li pa bon. M di, pase m premyè dam nan. M di, premyè, nou regrèt sa k rive a. N ap pran dispozisyon ak Paraison pou mennen w yon kote pou al pran swen. Paske li te blese, m pa t konn anplè blese a. M di Paraison, san m pa mande kote l prale, a sa diskresyon, Paraison òganize kòtèj la pou l desann avè l, pou l al pran premye swen, paske li te blese grav. Antretan, lesansyèl, piske m gentan gen enfòmasyon an, mwen reyini tout nèg, mwen di tout kòmandman lè sa, SWAT gentan rive avèk yon blende, mwen gentan rantre e mobilize tout polisye ki te nan komisarya Petyonvil, tout ranfò ki te ka vini, vini. Men, fò di antretan, pandan m sou wout lan, aprè dezyèm apèl prezidan an, m rele Lagèl. M pa jwenn Lagèl. Alò, le coordonnateur. Mwen rele Dimitri. Mwen pa jwenn Dimitri. Epi m di, mesye, se pandan m sou espas la, m di, mesye, n ap bare. Alò, m di, nou bare bò Kinam nan, epi lòt kote, e Tèt Dlo, tout kote nèg yo te ka desann, paske lesansyèl kounye a se kenbe nèg yo. Antretan, pandan m chita, pandan nou kanpe sou plas Senpyè la, n ap fè baraj la, mesye yo, fò m ba w tout aspè kesyon an, li enpòtan. Mwen, le chef des opérations de l'USGPN pote yon telefòn ban mwen. Li di m, DG, mesye yo vle pale avèk ou paske yo gen 2 polisye nan men yo. M di, ki mesye? M di, mesye, sa ki enpòtan pou kounye a, se fè baraj la, bandi yo p ap kite zòn nan, m pa pale avèk lòt moun. Kèlke minit aprè, Dimitri Hérard, le commissaire municipal, Dimitri Hérard, pote yon telefòn, yon ti telefòn piti, m sonje, yon ti telefòn, ede m peze, jan l di l lan, jan l rele l lan. Li di m, DG, m bezwen, mwen gen 2 polisye ki nan men nèg yo, mesye yo bezwen pale avè w. M di, kòmandan, fè respè w. M ap jere yon sitiyasyon, m p ap pale a bandi toutotan ke m pa konn sa k ap pase la, mesye yo p ap pase la. Misye ensiste, m pa okipe. Antretan, piske te gen yon enfòmasyon ke le commissaire de l'USGPN, Dimitri Hérard, di pa rezon ke se DIE pa avanse, m kòmanse gen dout. Epi lè Dimitri pote, epi m fè retrè anndan plas Senpyè la, epi m di misye ranfòse baraj la. Antretan, mesye asayan yo rive pi wo Kinam. Te gen yon kamyon ponpye k ap monte, m pa konn si meri. Epi, nèg yo ap monte Kinam, yo wè espas la, yo wè baraj la. Epi, bon, sou mikwofòn gen nèg ki di, DIE, DIE, fè bak, fè bak. Epi mwen fò m di mesye, pa gen nèg k ap deplase. Nou kanpe. Epi yo remonte. E se la, antretan, m resevwa apèl premye minis lan pou yon konsèy, yon CSPN an ijans, mwen remèt DCP a chaj, epi m desann m al nan CSPN nan. Donk, pou m konkli aspè sa a, antanke direktè jeneral, lefèt ke prezidan asasine sou mwen, se yon dosye m ap toujou gen kesyon pou m reponn ladan l, paske li fèt sou kòmandman m, m gen responsablite pa m. Men de la a dire ke m te pouryanis, ke m te nonchalan, m pa t fè anyen, La, m estime ke se mansonj li ye. Paske Paraison, menm si Paraison ta di, e l pa ka di l, ke m pa t ba l enstriksyon, Paraison est membre de mon cabinet particulier. Paraison a été en mission, se pa nan telefòn non m ba l enstriksyon an. On s'est rencontré sous la cour de la direction générale. Donk, se on manm de kabinè m ke m bay enstriksyon ki pou al sekouri prezidan pandan ke m ap mobilize a 1 è di maten, ant 1 è e 2 è, pou mobilize tout moun. E m ap di l, e m ap di sa pou tout moun konnen. M fè tout sa m kapab. Ok. Ann fè on ti kanpe la, DG, ann fè on ti kanpe la, anbasadè. E lòske Dimitri Hérard di w ke se DEA ki ap opere, dayè, gen de anrejistreman ki te piblik, kote ke gon moun k ap di se yon operasyon DEA. Èske nan tout sa w te fè yo, èske w te rele anbasad amerikèn pou mande l èske li okouran ke DEA lakay prezidan an? Non. Dayè, se pa mwen menm, fò m rektifye sa, se pa mwen menm Dimitri Hérard te di ke se DEA. Premye kontak la se avèk Paraison. Ok, lè Paraison mete w okouran, èske w pa rele anbasad la pou mande l èske DEA sou plas, èske DEA gon operasyon ke l ap mennen? Non, m pa fè sa. M pa fè sa, e menm si sa DEA, lè sa kounye a m anfas DEA, paske se yon atak o prezidan, m pa rele pèsonn. On desizyon ke m te pran, otomatikman m fin resevwa apèl prezidan, m gen tout kòmandman m avè m, m di m p ap reponn telefòn pèsonn. Et c'est ce que j'ai fait. Kòmandman m avè m, mwen pale sèl avèk premye minis lan pou m te ka fè kowòdinasyon avè l. Lè sa, ki lè l te ye konsa lè w pale ak premye minis lan? Bon, m pale ak premye minis lan lè m kite direksyon jeneral lan, de direksyon jeneral avèk Mitchell, bon, ka gon 20 minit. Men li avan 2 zè, 1 è 45, men m pa genyen, men se avan ke m rive, avan ke m rive Petyonvil, sou plas Senpyè. Ok, DG, ou di nou ke a un moment donné, ou soti sou wout ayewopò, pase pa Dèlma 31, men pandan w ap eksplike m nan la, ou di tou ke ou te sou wout de Frè. Nou wè ke li un petit peu, kòmsi m pa konprann trajè a. Petèt, èske se mwen menm ki pa konprann li, oubyen èske se yon erè w fè nan eksplikasyon ke w ap ba nou an? Non, m pa fè kenn erè. Ekoute, prezidan rele m. Ou di Dèlma 31, ou di Dèlma 31, aprè sa ou di wout Frè. Wi, m bifurke, paske sa k pase? M se yon direktè jeneral, prezidan rele m, li di m li sou menas, gen tir lakay li, m rele l m pa jwenn li. Donk fò m ap bifurke. Sa vle di, m pa pral fè yon wout abityèl. Ok, fò m fè yon wout pou m rive, m asire m ke m gen advance. Epi, m ap bifurke paske gen wout nòmal la, se te, m pa konnen, monte, pran wout ayewopò, monte Dèlma, rive Petyonvil. Men, m pa konnen sa k ap pase. K ap genyen, ka gen yon atak kay prezidan an, gen lòt kote, gen lòt kote ke nèg yo ka bloke. Donk, m pa bezwen al fè konfwontasyon pandan m ap monte kay prezidan an. Donk, mwen te gen parezon deja ki la. Pa bliye, ban m fè rektifikasyon an. Li vin demontre ke pa t gen rezistans. Prezidan an genyen. Les unités de sécurité du Palais National, se yo ki responsab asire sekirite prezidan an pandan kèlkeswa kote li ye. Lakay li, nan palè, nan deplasman, nan lòt, nan pwovens. Donk, prezidan an genyen inite sekirite, yo reyini apeprè yon milye, ant 700 e 800 moun, m te ka di, pandan m te la. M pa konn konbyen ki gen kounye a. A chak, a kèlkeswa lè di jou ou de la nwi, fò prezidan gen yon minimòm 40 a 50 nèg k ap sekirize l. Perimèt de sekirite, si n ap pale de Pèlren, ok, devan kay prezidan an nan lari an, twazyèm nan, dezyèm nan, devan baryè a, oubyen anndan baryè a, premye an anndan kay la, oubyen devan kay la nan salon. Donk sa vle di, kèlkeswa tir ki gen nan zòn nan, nan tèt mwen, antanke direktè jeneral, mwen gen nèg, m gen yon minimòm, lè m di w, ou gen 4 team ki se yon inite espesyalize counter ambush, kont anbiskad. Espesyalize, yonn nan inite ki pi antrene dan lapolis la. Ou gen USGPN ki.